twonpe w, ou se yon fanm materyalis. Fanm sa w renmen bèl bagay, valiz Gucci, bèl mont, bèl tenis Louboutin, bèl chemiz. Fanm sa w ap twonpe w san dout zanmi m. Se yon seri de fanm, depi yo wè zanmi yo posede yon bagay yo gentan fè foli pou li, yo te gentan anvi genyen l. Mennaj zanmi yo te soti avè yo al nan yon restoran, al nan yon plaj, yo gentan anvi ale tou. Bonjou, nou di w byenvni sou chanèl sa. Si se premye fwa w vizite nou, nou envite w abone epi aktive ti klòch notifikasyon an pou w pa rate yonn nan pwochen piblikasyon nou yo. Epi n ap pwofite remèsye chak grenn fanatik jiskaprezan ki toujou ap sipòte nou, ankouraje n pou n kapab pote pi plis e pi bèl travay pou yo toujou. Pa neglije toujou like, kòmante epi pataje piblikasyon yo. Nan videyo sa jodi a, nou pral ba w kèk siy k ap fè w wè si yon fi kapab twonpe w ou pa. Premye tip de fanm k ap twonpe w se yon fanm materyalis. Fanm sa w renmen bèl bagay, valiz Gucci, bèl mont, bèl tenis Louboutin, bèl chemiz. Fanm sa w ap twonpe w san dout zanmi m. Se yon seri de fanm, depi yo wè zanmi yo posede yon bagay yo gentan fè foli pou li, yo te gentan anvi genyen l. Mennaj zanmi yo te soti avè yo al nan yon restoran, al nan yon plaj, yo gentan anvi ale tou fè foli pou li, pou y ale. E se yon seri de fanm tou ki toujou ap pale de moun ki gen anpil kòb, yo konn tout moun sou katye a ki posede anpil lajan. M p ap pale w de yon fanm ki antreprenè, yon fanm k ap goumen, yon fanm k ap met brenn li deyò pou l wè kòman l kapab soti tèt li. Men se yon seri de fanm ki pa kourajez ditou, yon seri de fanm ki pa renmen travay, men yo chaje anvi, men yo ki prèske parèt enposib pou yo pou yo reyalize paske yo pa travay pou sa. Men sa k pi enèvan an se lè w kwaze yon nèg ki pa gen anyen l ka ba ou ankò sèlman lajan, y ap twonpe w ansanm avè l. Donk ou menm ki ti malere ki pa gen kòb pou ou satisfè dezi sa yo, m p ap ba w manti, w ap pran kou zanmi m. Donk fè anpil atansyon a jan de fanm sa yo. Dezyèm tip de fanm pwobableman ki kapab twonpe w, se yon fanm ki pa janm prezante w avèk pwòch li. Li pa janm pale w de fanmi li, li pa janm pale w de ou. Li jis fè silans. Jeneralman yon fanm ki renmen w, l ap prezante w ansanm avèk antouraj li, zanmi l, fanmi li, kouzen l, kouzin li. Paske se yon fyète pou li, pou l ap prezante yo, pou l ap pale w de ou, pou l ap di wi se mennaj mwen. Jeneralman yon fanm ki renmen w tou, l ap pibliye w. Se vre pibliye sou entènèt pa vle di ke moun nan renmen w pou sa. Men kanmenm se yon siy li ye. Si toutfwa l pa fè sa, sa gen dwa rive se yon lòt moun li vize, se pa ou. Li jis ap pase yon ti tan ansanm avè w. Twazyèm tip de fanm pwobableman ki kapab twonpe w, se yon fi ki toujou ap mande w anpil atansyon. Ki kote w ye la a? Kisa w ap fè? M vle w bò kote m, mwen menm pou gade. Yon nèg ki twouve yon fanm konsa, l ka twouve se ideyal, se nòmal. Fi a ap mande l anpil atansyon, sa fè l plezi anpil. Men atansyon mesye. Dèfwa l gen dwa ap mande nou atansyon an, se yon vid li gen alenteryè de li menm menm, yon bagay ki nan li menm. Li toujou vle se konsa, se konsa pou li ye ansanm avè l. E le moman ou pa la pou konble vid sa, pou satisfè anvi sa yo l genyen an, li pral chache l yon lòt kote. E pafwa, yon fi ki ba w tan w, ki ba w ti libète w pou fè sa w vle, kòmsi ki pa rele w tout tan pou mande w kote w ye, kisa w ap fè, tou sa, se yon bon siy. Paske l montre ke san ou, li gen dwa alèz, li enpe ekilibre, sa vle di li pa oblije toujou, toujou bò kote w, se yon bon siy. Men sa pa vle di tou, tout fanm k ap mande w anpil atansyon vle di y ap twonpe w pou sa. Men se sa ki toujou, toujou vle pou bò kote yo, se avè w pou w ap pale, se yo menm sèl pou toujou ap gade. W ap mache nan lari avè yo la, ou pa ka voye zye w dèyè, se bò kote yo pou w ye. Katriyèm tip de fanm pwobableman ki kapab twonpe w, se yon fanm ki toujou prè pou reponn avèk mesaj nenpòt moun, sou Facebook, sou WhatsApp, sou Instagram kèlkonk. Ban m di nou bagay mesye. Yon fi ki vrèman angaje nan yon relasyon, li p ap reponn fasil konsa avèk mesaj nenpòt moun. Dayè, kisa l pral di avè w? Yon fanm ki santi l konble vre, l pa bezwen anyen ankò, li santi l an sekirite nan relasyon l nan, nan lespri l, li pa enterese a pèsòn, li degaje lespri l de jan de bagay sa yo. Li pa anvi antre nan kèlkeswa dyalòg ansanm avè yon lòt moun, tou sa. Men si toutfwa ou wè yon fanm ap fè sa e lè w di l li vle akize w se ou ki gen pwoblèm ou l ka pale avè yon moun li ka bagay. Fè yon ti atansyon mesye. Enpe mefye w de jan de konpòteman sa yo. Paske gen fòt posiblite pou fanm nan twonpe w. Pou nou fini, nou konseye w evite antame yon relasyon avèk yon fi ki fenk sot nan yon lòt relasyon. Paske gen anpil posiblite pou l kapab twonpe w. Ba l chans pou w kapab reprann li e si posib nan antame yon relasyon aprè. Mèsi paske w te chwazi gade videyo sa e nou te kontan pote l pou ou. Pa bliye ban nou avi pa w nan kòmantè yo, like videyo a epi pataje l avèk antouraj ou.